Kit ou se yon jèn, sitou si w se yon jèn finisan, tanpri pran LinkedIn antanke rezo sosyal o serye. Bon, si ou se yon anplwaye menm, sa vle di ou deja ap travay nan mache travay la. Si ou t ap travay epi kounye a w ap chèche djòb, si ou se yon pwofesyonèl, oubyen yon antreprenè, oubyen yon kontraktyèl, pran LinkedIn o serye. Paske ce qui arrive, c'est que si ou pran LinkedIn o serye, non sèlman ou kreye yon kont, men ou aktif sou kont lan epi ou kontinye poste, sa ka rive ou menm jwenn yon opòtinite aletranje. Sa vle di, yon moun gen dwa di, ok, LinkedIn, men Ayiti, kiyès ki sou LinkedIn? Pa menm gen rekritè menm sou LinkedIn kòmsi ki pral anboche w vrèman, bagay sa yo. Non, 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 pa di sa. Opòtinite ka sòti ni de Ayiti, ni de letranje. Il suffit que ou poste chak jou. Poste de maniè regilye ke kont ou an, paske kapab gen vizibilite. Mentnan, ou pa konn ki tip de moun ki sou LinkedIn. Ou pa konn sou kiyès ki pral tonbe sou pwofil ou. On moun gen dwa like on bagay ke w poste, on post, ke se swa on foto oubyen on kòmantè, on post ke w fè, epi li like li, epi moun ki like li a, se te zanmi avèk direktè tèl bank, kounye an, akoz ke li like li, moun ki zanmi l direktè a wè post la. Paske se konsa LinkedIn fonksyone, menm jan avèk lòt yo, Twitter, lè w like on bagay, moun ki zanmi w yo wè, moun ki zanmi moun ki like lan, wè post ke w te fè a, menm si l pa zanmi w. LinkedIn sipoze ke l ka enterese menm moun nan tou. Donk, sa vle di, epi moun nan ka tonbe, l al gad pwofil ou, epi sa w tande an, ou, li antre nan inbox ou. Donk, vann tèt ou, poste, pa poste menm sa w poste sou Instagram avèk Twitter yo, paske yo pa gen menm odyans, se pa menm bagay. Poste, vann tèt ou, poste tèt, poste anpil sou LinkedIn. Bon, on moun ka di m kounye an, ah, m fèk fin lekòl, e m pa menm gen okenn eksperyans, kisa m pral poste sou LinkedIn? Poste sa ki nan tèt ou. Poste sa ke w anvi poste. Ekri atik, kèlkeswa, menm si li gen, kit li gen rapò ou pa. An jeneral, moun poste sa ki gen rapò avèk metye yo. Ou ka poste de bagay ki gen rapò avèk metye w. Ou se enfòmatisyen, poste de bagay ki gen rapò avèk enfòmatik. Ekri de atik, de bagay ki panse sur le futur. Pale de robotik, pale de, ou gen dwa di, w ap reflechi yon konvèsasyon ke w te gen avèk yon zanmi, ekri l sou papye epi poste l. Donk, gen anpil konteni ke w kapab poste sou LinkedIn. Mentnan, plis ou poste, plis pwofil ou ap enteresan. Fè yon pwofil ki konplè, make sure ke pwofil ou well stud, epi itilize LinkedIn. M pa di w kite lòt yo, men pandan w ap itilize Facebook, avèk, itilize LinkedIn tou, paske gen anpil pwofesyonèl ayisyen ki sou LinkedIn. Nou sot wè Dag, Christine sou LinkedIn, anpil moun nan gwo bank sou LinkedIn, manm Primati sou LinkedIn. Donk, ou pa janm konnen ki opòtinite ki ka vini. E ankò yon fwa, akoz de se yon rezo sosyal mondyal, opòtinite a ka vini de Ayiti, menm jan l ka vini de letranje.